Hello everybody! Today, I am very joyful to be here. In this lesson, I am going to teach you how to introduce other. To introduce other, there are many ways. I am going to teach you two ways. Salut tout moun! Jodi a mwen vrèman an jwa nan leson sa kote m pral moutre nou kòman nou kapab prezante yon moun oubyen entwodui yon moun. Genyen plizyè fason nou kapab entwodui yon moun, mwen pral moutre nou 2 fason. Now, let's go! How to introduce other. Kòman nou kapab entwodui yon moun oubyen kòman nou kapab prezante yon moun. La nou genyen 3 pèsonaj, Bob, Ken e Bill. Ebyen nou gen 3 pèsonaj sa yo, Bob prezante pa A, Ken prezante pa B. Ebyen nou genyen Bob ki pral rankontre Bill, li pral prezante Bill avèk Ken. Ok, nou pral montre w trè senp. Lè w ap prezante yon moun an anglè, pa gen anyen ki konplike. Si toutfwa ou ta yon kote oubyen ou nan lari avèk yon frè w, yon tonton w, papa w, manman w, mennaj ou kèlkonk. Ou ta rankontre yon zanmi oubyen ou rankontre yon lòt moun ou vle prezante l. N ap montre w trè senp nan sèn sa a kòman ou kapab prezante l trè senp, pa gen anyen ki konplike. Ann al gade. Hello Bob. Hi Ken. How are you today Bob? I am doing well, thanks. How about you? I am great, grace of God, thanks. Ken, this is Bill. Bill, this is Ken. Sorry, what is your name again, please? My name is Bill. Nice to meet you, Bill. Nice to meet you too, Ken. Osi senp, pa gen anyen ki konplike. Nou pral remontre w ankò, n ap repran l pou w kapab swiv e kapte l ansanm avè nou. Hello Bob. Salut Bob. Hi Ken. Salut Ken. How are you today Bob? Kòman sa ye pou ou jodi a Bob? I am doing well, thanks. How about you? Mwen vrèman byen, mèsi, e apwopo de ou menm? I am great, grace of God, thanks. Mwen byen, gras avèk Bondye, mèsi. Ken, this is Bill. Bill, this is Ken. Ken, mwen prezante w Bill. Bill, mwen prezante w Ken. Sorry, what is your name again please? Dezole, kijan w te di non w rele ankò silvouplè? My name is Bill. Non mwen se Bill. Nice to meet you, Bill. Mwen vrèman kontan pou m te rankontre w, Bill. Nice to meet you too, Ken. Mwen kontan pou m te rankontre w tou, Ken. Se konsa, pa gen anyen ki konplike. Now, let's go to the second way. In the second way, we need to give a little bit information about this person. Kounye a, nou prale nan dezyèm fason an. Nan dezyèm fason an, nou toujou bezwen bay yon ti enfòmasyon de moun ke nou pral prezante a. Sa ka rive nou bay tout non moun nan konplè, sa ka rive nou pa bay li tou. P ap gen pwoblèm. Sa pral depan de ou, si toutfwa ou vle bay non moun nan konplè oubyen ou pa bay li konplè. Ann al gade. My friend Candy, I like you meet my girlfriend Diana. Diana, this is my friend Candy, a very good friend of my church. Manager Peter, I like you meet my dad. Brandy, my dad, this is Manager Peter. Osi senp, pa gen anyen ki konplike. Lè w ap prezante yon moun, ou pa bezwen met anyen nan tèt ou ki difisil. Se sèlman aplike sa ke nou moutre w yo. Sa pral pèmèt lè w ap prezante yon moun, ou gen anpil opòtinite, anpil fasilite pou kapab prezante kèlkeswa moun li ye a. Nou pral repran l ankò. My friend Candy, I like you meet my girlfriend Diana. Diana, this is my friend Candy, a very good friend of my church. Zanmi m Candy, m ta renmen ou rankontre mennaj mwen Diana. Diana, mwen prezante w zanmi m Candy, yon bon zanmi nan legliz mwen. Osi senp. Manager Peter, I like you meet my dad. Brandy, my dad, this is Manager Peter. Manager Peter, mwen ta renmen ou rankontre papa m, Brandy. Papa, mwen prezante w Manager Peter. Èske gen anyen ki konplike la? Ditou. Se sèlman aplike sa ke nou montre w la, kèlkeswa moun w ap prezante, ou kapab prezante l nòmal. Pa gen anyen ki konplike. Sa ke m ap mande w, lè w fin li videyo nou yo, pataje yo avèk zanmi w, like yo, kite yon kòmantè pou nou, pou kapab pèmèt travay sa ke nou ap fè a, li ale vè lavan. Tout dezi nou, se pou nou ede w pou kapab aprann anglè a. Ou menm tou, ou bezwen ede nou pou nou kapab avanse. N ap mande w silvouplè, ede nou pou nou kapab grandi avèk chanèl la. Pandansetan nou menm, n ap travay pou ou, pou nou kapab rann kou yo plis fasil, pou nou kapab pèmèt ou aprann anglè a. Si toutfwa ke ou swiv chanèl nou an, nou pwomèt ou w ap rive pale anglè a. Thank you for watching this video. See you next time. Bye bye.